Ou an dirèk sou PMP Radio, se yon plezi pou nou la ansanm avèk ou nan kad 17èm anivèsè de Docreyes, kote ke yo òganize yon gwo, yon mega konpetisyon ki fèt sou 4 kategori. Ebyen nou gen avèk nou la Jacky Désir ki se coach US Dufort ki reprezante asireman Dessources nan konpetisyon sila. Vwala ke li ansanm avèk nou. Coach Jacky, ki enpresyon w te genyen lòske prezidan Cardo te envite USD, ki se yon referans nan Dufort, pou l patisipe nan 17èm anivèsè de Docreyes? Se toujou yon plezi pou nou, nou menm nan USD, pou n patisipe nan konpetisyon sila ki fèt prèske chak ane. E bon, se toujou a lokazyon de anivèsè Docreyes, e konpetisyon sa toujou òganize. E se toujou yon plezi pou nou pou n patisipe. Wi, se yon plezi, men sou konbyen kategori ou te patisipe, paske nou wè ke ou chanpyon nan kategori U20 la. Di nou plis, èske se nan tout kategori yo ke ou te patisipe nan konpetisyon sila? Wi, egzakteman, nou patisipe nan tout kategori yo, soti nan U10, U13, U15, rive nan U20, kote nou chanpyon, jan w sot di a la. Wi, e nou chanpyon nan U20 epi nan kategori U13 nou te nan final. Èske w santi ke travay lan li peyan? Èske w konprann travay w ap fè a, èske w satisfè de sa? Paske si nan 4 kategori ou nan final nan 2, sa vle di ou vis chanpyon nan youn epi ou chanpyon nan lòt, sètadi gen kèk travay ki fèt a lenteryè nan antrènman, gen travay ki fèt, gen amelyorasyon. Wi, an reyalite, patisipe sèlman vle di yon pakèt bagay pou nou. Jwe sèlman, se paske ou konnen nou nan kad fòmasyon jèn, e jèn yo, se fè yo jwe, fè yo jwe, fè yo jwe. E bon, tan mye si nou chanpyon nan kategori U20, men nou te rive fè final nan U13, e nou p ap kontinye kanpe, nou p ap kanpe menm, n ap kontinye travay la, e jiskaske nou pa konnen, paske se sa nou konnen, se sa nou kontinye ap fè. E n ap travay, n ap travay sou le tèren paske nou gon staff ki vrèman solid e sitou e dirijan USD yo ki kenbe lamen avèk nou pou n te ka patisipe, pou kouvri frè yo. E nou p ap bliye salye yon nèg tankou Jean Robert François, e tout moun konnen sou non Ti Frè, e prezidan Boaz tou, Demosthène, tout moun sa yo se moun ki fè pati staff dirijan USD yo, avèk tout coach nou gen la yo, Roubens Saint-Vélis, coach Lony, e Gregory Louis, coach Jorgen, coach Dawens, e pou n site sa yo sèlman, tout nèg sa yo te met men ansanm pou n patisipe. E jodi a nou rive nan final e nan konpetisyon an. E nou chanpyon nan U20, e men n ap kontinye travay e jiskaske nou pa konnen pou n mete USD e kote nou tout moun espere, tout moun Difò espere ke li ta sipoze ye e dan le tan. Wi, nou kapab di ke yon peyi kote gen yon bagay ki rele delenkans jivenil, kote jèn yo plis oryante yo vè sa ki pa bon, e USD ki plante nan lakou Difò, nou nan kad fòmasyon dè jèn, ki difikilte ou rankontre souvan? Èske pwoblèm ekonomik, nou konnen pwoblèm sa deja la, sitou nan peyi n ap viv la. Èske ou santi jèn yo gen devouman pou sa vre? Èske ou santi ke lòt moun kapab swiv USD pou yo ede plis jèn avanse paske delenkans jivenil la prèske pran tout peyi a? Bon, se yon reyalite ke nou tout ap viv jodi a e nan peyi Dayiti. E men nou menm, nou konfwonte ti pwoblèm, bon, se pa ti pwoblèm non, nou konfwonte anpil pwoblèm, e sitou nan afè materyèl yo, e materyèl yo konn on ti jan difisil, sitou balon, ekipman, e se de bagay ki koute, e yo toujou ba nou pwoblèm. Soulye tou, bon, lojikman se paran timoun yo ki ta sipoze ba yo soulye, men nou menm nan USD nou konn fè efò, nou achte on de twa pè soulye gras avèk sipò e kèk moun ki aletranje. Nou p ap bliye salye tou e PDG radyo sa e PMP Pouchon Mix e ki toujou ba nou ti sipò tou e lè l kapab. E nou salye Pouchon tou, m panse l ap gade nou. E se tout sa yo se moun ki kontribye nan tout sa w wè k ap fèt yo la kote USD ye jodi a nan patisipasyon nou e lakay Docreyes e nan setyèm anivèsè l. Wi, e chanpyona nasyonal kanpe nan peyi a depi plizyè tan, pa gen yon prezidan federasyon vre, se yon komite nòmalizasyon ki nan tèt foutbòl peyi a, epi nou kapab di yon minis spò kote ke yo pa vini avèk de plan spòtif vre, de pwogram spòtif, yon politik spòtif ki te kapab ede jèn yo avanse nan konpetisyon, nan peyi a oubyen tou konbat sa yo rele delenkans jivenil. Yon mesaj pou dirijan k ap fè foutbòl an Ayiti, e kite yon mesaj pou yo pou kapab di yo gen de jèn ki gen talan, gen de jèn ki kapab, men yo bezwen plis ankourajman. Bon, m panse dirijan yo, yo konnen. Bon, sitou, bon, kounye a nou pa gen prezidan, se yon komite nòmalizasyon, jan w di a, e k ap dirije foutbòl la an Ayiti. E m panse dirijan yo konn sa pou yo fè deja. m pa kwè se pawòl pa m nan ki ta pral chanje sa. E bon, kanmenm, e n ap mande yo, e le peu ke yo kapab, e kontinye voye je sou foutbòl la, sitou nan rejyon e Dèpalm lan, e Leyogàn pou rive Tigwav, paske nou konfwonte anpil pwoblèm, sitou federasyon konn sponsorize nou nan materyèl, sitou nan balon. Bon, sitou vin pa gen chanpyona nasyonal, bon, se de bagay nou vin yon ti jan pa twò wè, e kanmenm, nou p ap dekouraje, e nou gon misyon, se ede jèn yo avanse pou yo pa antre nan move zak, e nan move bagay. Paske jan peyi a ye a la, e a nenpòt moman ka gen detounman e lakay timoun yo, men e sa k fè nou menm nou kenbe yo e an alèn sou tèren, n ap travay, e pandan n ap travay sur le terrain, nou egzije yo tou, fò yo al lekòl, fò paran yo kenbe men yo pou yo al lekòl, e pou nou ka jwenn Ayiti ke n ap chèche a e demen. Wi, e se yon plezi, coach Jackie Désir, nou menm nan non PMP, nou swete w bòn wout e kontinye nan jan ou kòmanse a, paske kòmansman pa peye, si w ap gade sou sa yo pral ofri w, paske travay la p ap janm fèt, men se lanmou, tout dirijan foutbòl an Ayiti, se lanmou ki fè l, se pa lajan oubyen lòt byen ou jwenn de yo. Dayè nou wè pa gen twòp coach ki gen kòb vre, se yon ti parantèz, men nou kapab di se lanmou gen pou foutbòl la, e lanmou sa ki nan kè. M panse ke timoun yo transmèt ou lanmou an. Yon dènye mo nan okazyon anivèsè Docreyes, m panse ke l t ap de yon trè bon enpòtans si w ta swete yo bòn fèt. Bon deja e nou swete sa nèg yo sa deja e men kounye a n ap fè l e devan piblik e devan kamera e nou swete tout e staff e Docreyes la bòn fèt e bon setyèm anivèsè e n ap tann yo lane pwochèn pou n patisipe menm jan ankò. Se t on plezi pou nou pou n te patisipe USD. Mèsi, nou te gen avèk nou coach Jackie Désir.